Jodi a m ap bay yon ti prezantasyon ki senp anpil pou m ka ede w konprann sa k ap fèt lè ou tande pale de Bitcoin. M konnen se yon bagay ou ka tande nan moman sa, men ou ka pa vrèman okouran de sa l ye oubyen kisa l ap regle nan lemond. Avan m kòmanse, mwen vle pou m fè w fè yon ti analiz avèk mwen. Anpil fwa nan istwa, gen chanjman k ap fèt, and tout moun vle rete nan jan bagay yo ye pou lemoman. Sa vle di, te gen yon fwa, yon moun te moutre yon machin, and yo di, kisa w ap pale la a? Tout moun moute cheval. Yon moun te moutre yon avyon, kounye a yo di, ah, moun sa fou, ou panse moun pral vole vrèman. Nan 1990 yo, yon moun te parèt avèk entènèt, yo te panse se te jwèt timoun. Lè tout moun te sou BlackBerry, Apple te vin avèk iPhone, pa gen moun ki te pran iPhone oserye, kote BlackBerry kounye a? So se menm jan an, nan moman sa a, gen yon nouvo teknoloji ki parèt ki rele cryptocurrency, and menm si anpil nan yo m konnen p ap gen siksè, men genyen nan yo k ap gen siksè, and sa pou mande tèt ou, se pou mande tèt ou, èske ou menm ou ka kreye yon cryptocurrency? Èske ou ka fè yon blockchain? Men menm mwen pa ka fè l. Sa vle di, moun k ap fè teknoloji sa yo, nivo konprann teknoloji depase nivo pa m, nivo pa w. So se pa jis yon bagay pou nou di, ah, se yon fraud, se yon ti bagay pou nou vag li. So, m ap pale de Bitcoin paske se li menm ki pi popilè, se li menm ki te la an avan, ki fè tout bagay sa a kòmanse, and se li m wè anpil moun, menm leta nan lemonn respekte kòm yon cryptocurrency ki pa yon fraud oubyen ki pa yon vòl. So, pou m kòmanse, ann pale de sa Bitcoin ye. Bitcoin se sa k rele yon digital currency, sa vle di se yon currency ki boule nan entènèt. Li opere sou yon seri de network konpitè k ap travay ansanm. So sa vle di, tout tranzaksyon yo fè sa, tranzaksyon yo fèt sou sa k rele yon ledger. So lè yon moun fè yon tranzaksyon, li anrejistre nan tout konpitè an, nan tout konpitè ki nan network lan a la menm fwa. So se sa yo rele ki blockchain nan. And tranzaksyon sa yo, yo endepandan avèk bank. Sa vle di bank pa gen okenn bagay pou yo di la nan tranzaksyon sa yo. Yon lòt bagay tou, se ke se 21 milyon Bitcoin y ap janm fèt. So sa vle di, yo p ap ka fè plis Bitcoin kounye a pou valè a bese. So sa vle di, Bitcoin, si moun kontinye adopte l, jan y ap adopte l nan moman sa, valè a ap kontinye moute nan future a. Youn nan avantaj ke Bitcoin genyen, se ke lè w ap fè tranzaksyon, frè fè tranzaksyon yo, yo vin, yo diminye anpil, espesyalman si w ap fè tranzaksyon Bitcoin entènasyonal. Yon lòt bagay tou, se ke ou bezwen sèlman yon telefòn pou w ka fè tranzaksyon sa yo. So, depi w gen Bitcoin, ou vle voye Bitcoin bay yon moun pou peye pou yon bagay, oubyen w ap voye kòb, ou ka fè l tout sou telefòn ou. Yon lòt bagay tou, Leta pa ka manipile l, bank pa ka manipile l. So, pou n wè youn nan gwo avantaj yo, se ke jis paske gen 21 milyon Bitcoin k ap janm fèt, ou ka wè nan moman sa a, pri yon Bitcoin se apeprè 27 900 dola. Pou m ba w plis kontèks nan valè ki genyen nan sèlman 21 milyon Bitcoin k ap janm fèt lan, se ke kounye a, si w ap gade sou ekran an, ou ka wè nou konpare dola a avèk Bitcoin. And nan dènye 5 an k fèk pase an, dola a pèdi 71 pousan valè li lè w konpare dola a avèk Bitcoin. Kounye a, ann pale de Bitcoin nan menm. Lè ke gen on grenn Bitcoin, ou ka divize l pa 100 milyon satoshis. So, satoshis lan, se pi piti pyès Bitcoin ki ka janm genyen, paske si gen on Bitcoin ki vo 27 000 dola, ou vle achte yon bagay 5 dola, ou pa ka voye tout Bitcoin nan. Sa vle di fò w divize Bitcoin nan pou voye on ti pati nan Bitcoin nan menm. And pou m moutre w jan sa travay, ou ka wè sou ekran an tou, lè w divize Bitcoin nan, mwen moutre w ki plas 100 milyon an pran. And rezon ke mwen gen zewo an an wouj lan, paske sa se sizyèm plas lan, the one millionth Satoshi, se la pifò tranzaksyon yo fèt. So li ka divize pi piti ke sa, men pifò tranzaksyon yo fèt nan one millionth place lan. So lè valè Bitcoin moute petèt a 100 000 oubyen 1 milyon dola, se lè sa nou pral kòmanse itilize sizyèm plas lan pou moun ka fè tranzaksyon avèk Bitcoin. Kounye a, te m moutre w valè ki genyen lè w ap voye Bitcoin entènasyonal olye ke w ap voye kòb. So, si w gade sou ekran an, ou ka wè ke si w t ap voye 20 dola US, men ou itilize Bitcoin, li t ap koute w 1 dola 14 santim, apeprè 5,7 pousan tranzaksyon an. Men, si ke ou t ap voye l nan Cam, menm 20 dola sa t ap koute w 4 dola 99 santim, apeprè 25 pousan kòb w ap peye pou tranzaksyon an. Si ke ou poko janm achte Bitcoin oubyen ou ta enterese achte Bitcoin, gen plizyè app ki ka ede w achte Bitcoin. Men sa m itilize se sa ki rele Strike. Strike pa peye m pou m pale de yo, yo pa ban m, m pa asosye avèk yo menm. Mwen menm jis ap di w, se youn nan avni yo ke ou ka achte Bitcoin, men nan menm app sa tou, si w vle voye l bay yon lòt moun, ou ka fè sa tou. So, si w vle, ou ka itilize link pa m nan, si w vle download Strike lan, m a mete l nan section, nan comment sections yo tou. Sa vle di, y ap ban ou menm 10 dola, y ap ban mwen 10 dola, paske m refere w pou itilize Bitcoin nan. Dènye bagay m vle di tou, se ke si ke ou se yon moun ou konn envesti, oubyen ou ta renmen kòmanse achte yon ti kal Bitcoin chak semèn, petèt 5 dola, 10 dola, lè fini ou vin gen yon bon kou kòb nan Bitcoin, m ta ankouraje w pou achte sa k rele Ledger an. Sa se yon ti bous ke ou genyen, ou gen yon kòd ladan l. Si w pa gen kòd lan, ou pa gen bous lan, ou pa ka tranzakse Bitcoin nan. Sa vle di moun pa ka vòlè Bitcoin ou. So, m ap ankouraje w si w ap achte li, se sou website Ledger an sèlman pou use. Yo pa peye m pou sa, men si w achte l sou Amazon oubyen eBay, li ka pi bon mache, men moun yo ka met de seri de kòd ladan l. And kòd y ap met ladan nan, se ke pou lè ou met Bitcoin ou ladan l, pou l ka al nan bous pa yo. So, m ap ankouraje w, se nan konpayi sa sèlman pou w ka achte hard wallet lan. Dènye bagay m ap di, se ke anpil fwa, gen anpil chanjman, anpil transfòmasyon k ap fèt devan moun. And moun wè transfòmasyon ap fèt, and yo pa janm met men yo deyò pou yo pran ti pati pa yo. Oubyen yo ka di, ah, m twò granmoun, paske lè fini, yo pa fè okenn efò pou yo ta ede timoun yo avanse nan lavi an. Li lè ke pou pran on ti chans pou envesti nan chanjman k ap fèt nan lemond lan, paske se lè w envesti nan moman sa a, nan 20 an, 30 an, ou ka reyalize fwi grenn ou te plante yo. Non m se Steve Isidore, sa se Ti Simple Podcast. Mèsi.